Jojo, ak ki la menm? Apa mwen fèm, w ap pran plezi w la wi. Pran plezi. Apa m pa wè w menm. Ah, m la menm. M pa wè w menm non baz. Ou di m w ap byen mennen tou. Bon, m gen news pou ou baz. Sa k cho menm? M achte yon machin. Machin? Mwen pa woule pou granmoun monchè, machin. Machin ou di m la wi. Ah nou nan pwogram tèt rèd. Ah! Kote li? Li la lakay monchè. M pake l anlè a monchè. Machin ou di m la wi. Kilè w achte l? Nou nan pwogram min, nou pap mache sal sou moun ankò, byen fre, bèl ti vès byen klasik. Nou pase tande. Yeah, yeah. Kilè w achte l? Kilè w achte l? Kilè w achte l? Fèk sot pran dèyè l la, ti ka nèg anmè. Nou yo rele Jean. Nou pral boule pwogram. Nou pa a pye menm, nou pa a pye menm. Nou pa a pye menm. Men nan moutre m li non men. Non, m pap ka fè, m pap ka fè soulye, m pap ka fè soulye. Nan moutre m li mwen. Stop. Jan w di m nan la wi menn. Bon pa al moutre m li menn. Dat sa w kite m chita la. Ah monchè. Ah monchè. Ou kite pa mwen. Chè non. Lavi fini nan men. Lavi fini nan men nou. Monchè. Amen. Apa nou pase nèt. Nou pa fin fè sa monchè. Ann ale monchè. Ah, amen. Men jip la! Men 4x4 la! Eh, boulou! Men jip la, men li piti. Eh, boulou piti. Bon rizwa nan bouda l. Bon sa m pral bay moun sa mwen menm. Baz. Machin ou t ap pale, mwen te di ke w pral fè pwogram nan. Non, nou pral mache byen skinny sou moun nan. E tèt la, m bay bòs la ranje, mwen l poko vin ranje. E sa k machin pwogram nan menm? Bon m di w nou p ap mache a pye ou di m wi. Oh, men, m te di m pa ka fè soulye avèk machin nan, nou p ap ka mache a pye, sitou zòt machin. Ah, monchè, men sa e pa machin, monchè, m panse yon bagay serye misye t ap di, ap pale tenten nan monchè. Moun tou rayi moun pou afè yo. E fò m fè wi, men. Men pa rayi, men ou di m konsa w achte gwo dip, w achte dip, kot dip la, kot dip la? M ap pran kò sa jou wi. E bon, w ap bat ak mwen. Jan w gentan fè m fè kè kontan pou granmesi wi menm. E bon, w ap bat ak mwen, w ap bat ak mwen, w ap bat ak mwen. Sa pa machin, sa pa machin monchè. Sa pa machin, sa pa machin, sa pa machin. Men m sou goumen wi. Ki yo pa machin nan? Wè lò. Pa di m, pa gen okenn koze pou al di m ankò tande papa. M panse yon bagay serye misye t ap di. Men, men, men nan kò sa. Moute sou mwen, a pa mwen. Moute sou mwen. Moun tou rayi moun pou afè. Moute sou mwen men mwen. Ah, monchè men. Sa w fè la monchè men? Ou menm ki bare fas. Se ki m ta frape w la, kounya m di. Pa bo, pa bo. Yon sèl fè manje w. Pa bo, pa frape m. Frape m pa ta frape w, frape m anvan. Pa bo, pa frape m. Lè m al fini bezwen poul li k mache. Men mache sou mwen. Men poul pa konn rete tou non, lè m al fini avanse sou yo. Moun rayi moun pou afè yo baz. Mwen t ale, mwen t ale, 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 ale. Pa mwen, pa mwen, papa, pa mwen, papa. Pa mwen menm. Ou pa mande pri l menm. A men konn pri l, m panse m machin a woule, wa, ou sa, ou vye machin. Pa la tou sal menn. M di w nou pral mache, n ap skinny. Ti machin, ba nou byen skinny men. Tankou tou sa w wè la m pral koud li. Nan monchè menn. Malpwòpte w ye monchè. M panse m pa isi yo t ap pale. M ale tande papa, n a pale tande frè m. Ou pa misye wè l al rayi machin nan. Sa l genyen? Bon tout bagay yo byen. Ki sa fè l rayi machin nan? Mwen ap gaspiye lajan m nan vre a pa bay yo pa ka yon bagay. Ou kwè m konn wè yo woule. Fout! Ah, pa gen afè.